Amnisti m ap pale w la, se yon amnisti m ap bay tou pou gang a kravat yo. Paske se gang a kravat ki kreye gang a sapat. E lè m pale de amnisti a, men kisa amnisti an ye? Li pa enpinite. Amnisti an di ou fè peyi a mal. Ou te vòlè kòb Petro Caribe a. Ou te vòlè kòb rekonstriksyon Ayiti a. Ou te minis, ou te vòlè kòb. Ou te prezidan, ou te vòlè kòb. Ou te premye minis, menm bagay la. Ou te gang, ou te tiye moun, ou te kidnape moun. Ou te fè mal, ou te vyole moun. Nou di w, ou fè leta mal, ou fè peyi a mal. Men, nan yon entansyon pou nou fè rekonsilyasyon an vin yon reyalite pou lapè, si w te fè, se 20 tan pou yo te ba w pou prizon, nou kab ba w 10. Mwayenan ke w ede n konprann pwoblèm nan. Mwayenan ke w di nou, kote w te jwenn zam sa a? Kiyès ki te di w kiyès pou kidnape? Ki bò, lè w kidnape l, ki kote w te mete l? Ki moun ki te kanpe dèyè do w k ap pran lajan epi ba w yon ti bagay? Ou menm ki te vòlè kòb Petro Caribe a, ou menm tou m k ap ba w amnisti. Ou pral di m kounye a la nan ki bank ou met kòb la? Kòman n te vòlè kòb la? Kot rezo a ye? Pou pwoblèm sa yo pa retounen an Ayiti ankò. Ou menm ki te patisipe nan touye prezidan Jovenel. M kab ba w amnisti, malgre krim ou fè a se yon krim enpadonab. Men ou pral di m kòman ou te fè rantre ladan l. Kiyès ki te envite w ladan l? Kiyès ki te ka bay kòb pou yo asasine prezidan? Ki moun ki bay lòd pou asasine prezidan an? Donk, se sa k rele amnisti. Si w ta pran 20 tan, yo ba w 10 an, yo ba w 15 an. Se yon rediksyon de pèn li ye. Li pa tankou se yon enpinite, moun nan fè tèl bagay, l ale. E poutèt sa ap gen plizyè komisyon. Komisyon jistis, komisyon verite, komisyon pou moun ki viktim yo, pou yo ba yo sa y ap ba yo a, komisyon rekonsilyasyon. Donk se sa k amnisti. Tout peyi fè l, Lafrans fè l, Lèzetazini fè l avèk prezidan Jimmy Carter. Donk poukisa nou menm yo panse se barbar nou ye, se kriminèl nou ye, yo vle pou tout tan pou peyi a nan kawo, epi pou blan an tout tan kanpe la, nenpòt ti anplwaye anbasad amerikèn rele yon prezidan, prezidan pise sou li. Sa bagay sa yo pap fèt ankò. E se devwa yon chèf leta pou l fè rekonsilyasyon an vin tounen yon reyalite pou lapè piblik retounen nan peyi a. Fòk gen lapè. Yeah, fòk gen lapè. Epi gon moun ki te di m pou m te mande w pou li. E gon patnè k salye w wi. E patnè k toujou ap pran pòz milyonè. Ou konnen, chwa e foulay, fò w ri, ou pa ka twò bagay, fò w ri wi. Jan m sot ba salye w frè mwen. E ou konnen, depi pa i salye w. Paske nou a 54.7 mil moun live. Donk, se ki ve di, se yon chif ki trè, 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 trè gran. E anpil moun ap gade w. M ap retounen egzakteman kote nou te ye a pou m di w ke, admeton ke ou fin bay yon nèg tankou Babekyou e lòt mesye yo, ou fin ba yo amnisti epi yo fè yon bagay ki trè grav, èske w ap ka arete yo, w ap kòmsi w ap arete yo, w ap arete l? Men nan amnisti a, se di w di w renonse a tout dezòd, ou renonse a tout mal ou te konn fè peyi a. Kounye a w pran konsyans, ou piblikman fò w konfese sa w fè a, pou w di w p ap janm fè l ankò. Èske Guy Philippe kandida? Mwen, mwen di depi gen eleksyon k ap fèt, depi gen sekirite, m ap kandida. Men m pa pral, kòm yon lidè responsab, m pa pral di pèp mwen, Men ou di, atann, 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 atann chèf la, atann chèf la, ou di depi gen eleksyon. La! Depi gen sekirite. Depi gen sekirite e depi gen eleksyon. P ap gen eleksyon. Pa okipe nèg yo k ap pale. Pa gen eleksyon k ap fèt la non. Men kanpay ap fèt. Y ap blanchi w lajan. Yo sot blanchi, yo sot blanchi.